Ou ka konprann ke lè yon abri te ouvè depi le 25 out, nou te gen yon afè de 850 fami ke nou menm ke nou t ap jere. Nou t ap wè ke kijan ke nou te kapab ede yo fè revandikasyon. Jounen jodi a la, dènye rapò, dènye resansman ke nou te fè de 19 janvye 2024 la, 850 fami sa te gentan vin pase a 1035 fami. Paske lè moun yo, depi nan fen oktòb, novanm, yo pa t jwenn youn nan asistans ke yo te konn abitye jwenn yo, dè enstans òganizasyon nasyonal ou entènasyonal ki te konn vin asiste yo la, lè yo wè ke yo pa jwenn anyen ditou, moun yo te oblije vin dekouraje nan moman an. Gen ladan yo te di bon, y ap eseye retounen lakay yo, Kafoufèy, paske yo te konnen ke te ka gon lapè oubyen te gon lapè vrèman. Alò, lè yo wè ke yo pa ka sipòte ankò, yo te oblije lage pye yo nenpòt jan sa li a, malgre genyen kay yo boule, genyen kay yo piye, yo te oblije deplase. Men lè yo deplase a, nan moman ke yo deplase a, yo konnen ke se te yon lapè te genyen vre, epi poutan, pa t gen lapè vrèman, deblozay la te vin redouble. Se sa ki vin koz ke moun sa yo vin miltipliye a. Paske gen ladan yo lè yo te deplase an 5, lè y ap retounen, lè deblozay la repete ankò, yo vin oblije retounen an 10, 15, 20. Sa vin koz ke 850 fami sa, depi 25 out la, vin pase a 1035 fami nan moman an la. E nou gen yon efektif tankou la ki detaye. La mwen ba w kantite, mwen ba w kantite fanmi. Kantite fanmi sa, li vin egal avèk yon afè de 4750 pèsòn. 4750 pèsòn sa, nou detaye l, ke nou gen 2110 fi. 2110 fi, 1813 gason. Tout sa yo nèt se efektif ki vin ogmante. Vin gen 5175 moun ke nou menm nou gen nan abri sa la. E tout nèt se deplase fòse nan Kafoufèy ke yo ye. Ok? Nou gen 2280 fi, 2020 gason, 326 timoun. Ok? 326 timoun ototal. Nou gon afè de moun andikape ki se 20, fanm ansent 29, granmoun ki gen pase 60 lane ki se 198, nou gen fanm k ap bay tete ki se 20. Ou konprann? Tifi 326, ti gason 302. Sètadi ke sa se bilan, sa se detay 1035 fami ke nou gen la. Sa ke m kapab di Leta? Tanpri, pran konsyans. Tanpri, pran konsyans paske pèp la se pa konsa, se pa pou bon plezi l deplase vin nan abri a la, vin mal viv, vin mal dòmi, vin mal manje, vi prive l deyò, ou wè sa m di w, ka kritik, se pa pou bon plezi. Se bandi, akoz de Leta pa fè travay li, bandi oblije pran moun sa yo, mete yo deyò, epi yo menm menm pou yo jere zòn yo. Nou ta sèlman di Leta, silteplè, tanpri, panse avèk moun yo. Paske nou menm ki nan komite a, se vre, nou pot non lidè, men nou menm tou nou se de viktim tou nan Kafoufèy. Kòm lè w nan mitan moun, gon ekip moun ki gen pwoblèm, w ap vin kanmenm, fòk gen yon grenn kanmenm pou pèp la mete devan ki pou pale pou yo. Sa pa vle di ke paske nou se responsab, nou se responsab an chèf abri yo ke nou pa viktim tou. Nou se pitit Kafoufèy tou. Mwen menm se nan Avni Milè menm ke m sòti. Non, moun yo pa gen altènativ. Yo oblije yo rete la a. Pase espas kote pou yo te ka ale a, li pa apwopriye pou yo tounen ladan l. Kòman w pral, kòman w pral kapab fè pou al viv menm kote avèk yon moun ki te mete w deyò, pral viv menm kote avèk gang? Si w pral viv menm kote avèk gang la, e si w konn gang lan w pral ye wi. Jodi a la ou gen dwa gen yon pwoblèm lakay ou la. Li vin avèk igwaz li la, li fò l kale w, l ap kale w wi. Li gen dwa gen pitit ou la, li di w jodi a la tifi sa, ti moun sa, fò l al dòmi avè l. Ou pa gen lechwa non, ou oblije ba li l pou l al dòmi avè l wi. Ou gen madanm ou la, li oblije di madanm nan la fò w ba li l. Ou oblije ba li l. Enben si w pa ba li l, se swa ke ou mouri oubyen ou kite espas la. Ou konprann? Oubyen ou kite espas la, men pa gen lechwa, moun yo oblije, moun ki wè k rete la, se moun ki pa kapab ki oblije rete la. Men tout moun ki te gen yon altènativ, ki te gen yon mwayen lan men yo, yo pa la ankò. Y ale, swa ke y ale an pwovens, oubyen y ale kò lòt fanmi yo, bagay sa yo, y ale. Men tout moun wè k la, se moun ki pa kapab ki rete la. Mwen menm pèsonèlman, m ap pwofite mikwo Tele Metropole pou m lanse yon apèl bay tout òganizasyon entènasyonal, paske nou menm, nou te siyen la Déclaration universelle des droits de l'homme et du citoyen le 10 janvier, le 10 décembre 1948. Nou te siyen sa. Tout òganizasyon dwa de lòm yo, fò yo kapab, m ap mande yo pou yo kapab pote plent devan TPI, ki se Tribinal Penal Entènasyonal, pou Ariel Henry et consorts, pou krim kont limanite. Paske se yo menm ki asosye yo avèk yon seri de malfra anndan peyi, avèk gang ki mete tout yon popilasyon deyò lakay yo. Yon pwoblèm mwen gen a leta, menm lè peyi a se pou leta l ye, menm lè bandi se pou peyi a, leta se pou peyi a l ye. Menm se amelyorasyon yo ta fè, yo ta kite moun ale nan peyi yo. Yo pa bay wout pou pase. Non sèlman ou abite la, w ap manje twalèt la, w ap dòmi fouk nan fouk, souf nan souf. Ou pale jodi, ou pa ka jwenn yon souf. Ou pale demen, ou pa ka jwenn yon souf. Ou rele manman, ou rele papa, ou pa ka jwenn yon souf. Bout a bout, kounye a, antanke granmoun, m gen 2 pitit avè m la, m pa gen moun k ap ban mwen. M al pale pou yo ta ban m yon ti kòb. Tout jan moun yo ap fè pou yo ta vire, m ta fè ti komès, m manke mouri la mò grangou. Abitid pèp ayisyen se konsa yo fè l. Lè w mouri grangou, yo pi renmen sa. Kounye a, lè m si m te mouri grangou la, si se pa t Bondye, m te mouri grangou la, kounye a yo t ap vin rale m, y al voye m jete. Epi kisa ki tiye m mò yon grangou? Pa gen yon moun k ap lonje men ba ou la, si se pa ou menm ki pou fè efò ou jwenn yon bagay tankou pou degaje w antanke granmoun.